Mwen remèsye près la an jeneral. Jodi an se remèsiman ke nou vin bay a tout moun ki te soutni nou depi 96 rive 2010, 2010 vin gon lòt ekstansyon e pou retou Fòs Zame Dayiti. Jodi an nou vini pou n di mèsi avèk Prezidan Martelly ki remobilize lame a. Nou vin di mèsi avèk tout moun ki te ba nou konkou pa yo. Egzanp, Onorab Youri Latortue ki te goumen, ki te mete plis ke 80 milyon de goud nan bidjè pou lame a, se te sou prezidan Preval. Tout sa ke l fè, nou remèsye l antanke yon ofisye. Nou remèsye minis defans yo tou, egzanp kapitèn Joazil e doktè Enol, nèg sa yo deplase anpil pyon pou yo te kapab rive fè batayon sa a. Nou remèsye jounalis yo an patikilye ki ba nou anpil sipò kèlkeswa kote nou ye, yo toujou pote mesaj la nan zòrèy pèp lan. Epi nan lòske t ap genyen endepandans, te genyen Bwawon Tonè ki te sèlman yon sivil nan mitan tout moun yo, ebyen jodi a nou kapab di e le gran Rosemond Jean ki te sipòte nou anpil, ki te ba nou anpil fòs e ki te fè anpil bagay pou nou, ki pran anpil risk. Lè moun yo nan prizon, se yo ki lage l. Men se yon zanmi pou nou. Se yon zanmi anvan mouvman an. Kounye la nan mouvman an, li vin fè de kalite bagay. Zanmi e goumen pou l fè yon seri de bagay, lage moun yo nan prizon, ede nou kèlkeswa kote nou ye, kote nou kache li ede nou. Paske te kouri dèyè nou Lamanten, se li k t ap ede nou. Donk jodi an, se remèsiman ke n ap bay. Men jounalis yo, jounalis yo, jounalis yo, ayibobo pou nou, chapo ba pou nou, paske kèlkeswa kote nou ye, se jounalis yo ki pèmèt sa. Men gen lapolis la tou, yo ede nou anpil. Paske kèlkeswa kote nou ye, yo ba nou sipò yo. Kèlkeswa kote nou ye, yo avèk nou. Egzanp, DG Andresol, ki se yon kapitèn nan lame, DG Godson Orelus, ki te toujou avèk nou. Nou genyen plis ke 26 mil moun nou bay fòmasyon, jenn fanm ak jenn gason. Yo nan tout domèn ki genyen. Yo se medsen, yo se agwonòm, yo se enjenyè, yo se teknisyen nan laboratwa, yo se mason, yo se fewonnri, yo etsetera, etsetera. Moun sa yo, nou ba yo fòmasyon. Yo te toujou avèk nou depi 2010 jiska jodi a. Nou ba yo fòmasyon militè, yo gen fòmasyon pwofesyonèl. Jodi a, nou di ke Leta sa. Prezidan Jovenel, nou remèsye w. Prezidan Martelly, nou remèsye w. Nou remèsye tout moun yo, men pa bliye jèn yo nou te bay fòmasyon yo. Jounen jodi a, tout moun ki te toujou avèk nou, depi 96 n ap goumen pou mouvman sa a, 14 out, pitit la fèt. Montay la pa fè yon sourit non, li bay moun. Jodi a nou remèsye tout moun an jeneral, laprès la. Laprès la, laprès la ankò, se yo k fè jodi a nou ka la a. Nou di viv nasyon an, viv popilasyon an, viv lè Fòs Zame Dayiti, viv lapolis, mèsi. Pou fè swit avèk sa sèjan sot di an, pou m kòmanse m ap salye près la an jeneral e m ap salye tout nèg fòs rezèv yo depi 96 k ap goumen pou jis jounen jodi an la, yo toujou rete fèm. Tout nèg kwè nan mouvman an depi o debi pou jiska lafen. Ebyen m ap salye yo pou kouraj yo. M ap salye prezidan Martelly e prezidan Jovenel tou. Malgre tout entimidasyon pou pa t gradye mesye yo, y arive fè l kanmenm. E n ap salye tout moun, menm jeneral la, Lesage. M ap pran kouraj mwen pou m di l, se te premye eleman, premye ofisye lè n ap fè mouvman, nou te rapwoche e l te reponn nou pozitivman. N ap salye l tou, menm lè gen diferans antre nou, men sa pa anpeche ke si nèg la fè yon bagay ki byen, pou nou di li. E n ap di ke Lame an, li fèt. E nou pa ta swete sa k te pase avan pou okenn pouvwa sivil konnen yo pral fè l ankò. Jodi an la, e lame Dayiti, nou pa wè senpleman ti mesye yo k sòti an, men pa bliye, tout ansyen yo la. Se kolaborasyon ansyen yo ki pèmèt jodi a la, yo kapab akouche sa nou gen jodi an. Ti mesye sa yo, nou la pou nou ba yo tout sipò nou, pou nou akonpanye yo nan tout sa yo ap fè. E yo gen, lame a genyen misyon l, se pou l pwoteje peyi a. E nou menm tou, n ap akonpanye yo, kèlkeswa kote yo ye. Nou gen pitit nou, madanm, kouzin, frè, sè andedan lame sa. Nou gen tout enterè nou pou n pwoteje l. E menm si nou tande nèg politisyen k ap di se 15 jou lame a fè l ap antrene, yo mete yo deyò, ebyen n ap di yo, pou nou ba yo enfòmasyon ke ti mesye sa yo antre depi an janvye, yo sòti 14 out, yo fè 8 mwa nan sant, byen antrene avèk enstriktè meksiken. Se yon kòmando meksiken ki t ap antrene ti mesye sa yo. Se pa nenpòt ki. Vin, apre kòmando meksiken yo fini, Ayisyen yo pran relèv. Antouka pèp la, nou pa bezwen okipe okenn moun k ap pale de lame. Nou t ap mande lame, nou jwenn lame. Sa ka rive aksyon n ap tann de lame an, se pa aksyon sa li ye. Sa se travay polis nasyonal. Se yo pou demele yo. Si toutfwa bagay la ta depase pa lèzevènman, yo kapab fè apèl a lame. Men se djòb polis nasyonal li ye. Antouka nou salye tout eta jenero nan polis lan ki te ede nou anpil nan mouvman difisil yo. Malgre tout presyon politisyen t ap mete nan kò yo pou yo ta arete nou, yo menm se pa t sa yo te wè, yo te wè nou te nan jis nan revandikasyon nou yo. Nou gen Michel-Ange Gédéon ki aktyèl direktè jeneral polis lan. Nou gen Stanley Brice ki se enspektè jeneral an chèf lapolis lan. Lè sa l te nan DDO, yo te ba nou anpil sipò yo, jan yo konnen, jan yo kapab. Ebyen, nou remèsye yo. Nou remèsye tout polisye ki te kanpe ansanm avèk nou. Nou pa t pou kont nou. Malgre tout moun konprann nou te pou kont nou lè n ap fè mouvman, nou pa t pou kont nou. Anpil polisye te konprann e byen fonde mouvman nou an. Yo te antre ladan. Yo pa t la fizikman, men yo te la, espri yo te la ansanm avèk nou. E tout sa n ap fè, yo te rete kòm konseye pou nou. Antouka, m ap voye yon gwo kout chapo pou près la. Près la, san près la, pèsonn pa t ap konn sa n t ap fè. Yo te ka gade nou menm jan avèk Anèl. E malgre tou, nou pa t vle fè anyen ki mal. Nou te gen anpil jèn, yo kouri dèyè nou. Nou remobilize yon lòt kote. Chak kote yo kouri dèyè nou, nou la pi rèd. Gon yon lè, gon gwo chèf lapolis la di mesye nèg sa yo ke makak pa enmède yo paske chak fwa yo wè nou kouri dèyè nèg yo al leve yon lòt kote, yo la pi rèd, yo fè baz yo pi rèd. Ebyen, jodi an la, n ap gade pou n wè, baz, pa gen afè baz ankò. Nou kraze tout baz, nou rete militè. N ap tann lè yo fè apèl avèk rès moun yo poko rele yo. E sou pe y ap rele tout moun, tout moun ladan, pa gen moun ki pa ladan paske tout moun te bay san yo, paske gen nèg madanm yo kite yo, pitit yo abandone yo, yo pèdi travay yo, yo lage sou beton an san ryen. E se sa k fè nou te ba yo tout asirans, gen ladan yo ki kòmanse entegre nòmalman, gen k ap travay lòt kote, gen ki nan sistèm nan. Antouka, mesye, mwen di nou anpil mèsi. Près la, nou di yo anpil mèsi. Malgre tout kritik ki te genyen, men yo te kanpe ansanm avèk nou. Yo te fè sa n gen pou n fè a, tout sa k te pase. Yo arete nou, yo di. Nou fè bagay ki byen, yo di. Antouka, mesye, nou remèsye tout moun. Nou kontan wè nou. Mèsi bokou. O FADH! O FADH! Anmwey, gade jan yo mele! Anmwey, gade jan yo mele! Yo mele, yo mele. Djòb lame pa janm fasil. Djòb lame pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou. O FADH! Anmwey, gade jan yo mele. Anmwey, gade jan yo mele. Yo mele, yo mele. Yo mele, yo mele. Djòb lame pa janm fasil. Djòb lame pa janm fasil. Se djanm nou djanm ki fè nou la. Se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la. E nou jire n ap toujou la.